Kèt. Tèlman razè la menm, pa konn sa pou m fè non menn. Sa w gen e solo viv. M te jwenn nèg ki bezwen te fann la menm. M ta pran ti fann nan men m ap byen regrèt li la wi. Tèlman razè la menm. Si veye m wè kote moun ap soti la. Yo, yo, yo menn. M gen sa pou vann ou menn, sa w panse menn? Yo, m tèlman razè la baz, m ap vann ti telefòn sa menn. Sa k pase menn? Ah, li pa anpil kòb non menn, wi menn, m ap di l li menn. Ban m 3000 goud pou li menn. Oh, 3000 goud. Ah, monchè, m pa Mafya m ye tou wi menn. Yo, m te byen bezwen telefòn depi lontan, m pa ka jwenn li non menn. Kouman pou m tèlman razè la, Yo, m pa gen anpil. M di la wi menn, yon ti bwas li ye menn, sa wè, gade pou wè non, gade pou wè. Pa chyen nan lari non frè. Ah monchè, ou ka fè m konfyans monchè, e raze m raze m di m ap bwase, nou yon bon ti bagay ki nan men m la. Voye voye m frè, pa chyen nan lari. Ou mèt fè m konfyans. Nan mezon m achte. Ou mèt fè m konfyans monchè, yon bon ti bagay ki nan men m, 3000 goud, sa w panse menm? Yon ti jèn bay mwen yon 10. Li ka achte l nan men m, men pou kisa? Ah non, ban m ti kòb la non menn, sa w panse? Mèsi wi menn. M tèlman razè la. Fè w konfyans wi frè. Ah monchè, e la m toujou ye wi. Yo jis m pa konn sòti, fè mache bay mwen. Wi menn, e la m toujou ye. Pa se pa m anba e la m toujou ye. Enben, men m la wi menn. Yo, respè wi menn. Kèt mesye, m sove wi menn. Medam sa 20 dola. Lòt machann mango a m di l 10 dola. Gen m gen kòb m rantre lakay mwen pita non mesye, m p ap bèk kleren non. Mesye fon bon bagay mwen la mesye, m pa t wè kòman m t ap kòmanse non. Depi maten m nan mawon m pa ka rantre pou kòb la wi mesye. Mwen sove vre, banm mete la. Epi m ap peye peye, pa de rès la. M poze m la toujou m wè se yon lòt nèg a jere m yon 10 dola. Bon mwen menm. A bon, wè se yon iPhone li menm. W achte l? Ban mwen, w ap mwen telefòn nan. Dat m te anvi gen yon telefòn. Ou te anvi gen yon telefòn, bòde? Epi mwen m pa gen non menm. Ah monchè bòdè, ou pa ka gen bèl telefòn sa menm. Ale menm, ou pa ka gen telefòn sa menm. Ou mèt ale, ou mèt ale menm. Ale papa, ou pa prale menm. Ki non prale menm. Ale frè m. Ale rele tonton. Ou ale rele tonton. Stil nou pa menm, trip nou pa menm. Everyday nou spit la nou, jan nou fè l. Fanatik yo pran pou idòl e kon jan yo wè. Kontan ni la toujou. Sa w gen, sa w gen, ki mak ou nan zòn nan la, ou pa jwe boul? Non men, tòg la pran telefòn mwen men, yon telefòn fèk achte wi men. Ay sa m wè w pa sou mwen move konsa men. Kòman l pran telefòn ou an? M pa konnen men, misye ap pale avè m, li di m montre misye telefòn nan men tou misye rape l nan men m men. Misye rale wòch sou mwen. Nan kisa w te ansanm avè l pou l rape l? Nan anyen non men. Nan nan non moutre m. Sa, e se mwen konsa m pral fè tòg sa. Sa ki Sa e misye ou di m nan? Epi li fèk achte yon telefòn, ou wè l, ou wè l, ou pran telefòn nan nan men l, poukisa ou pran telefòn nan? Talè, timoun sa, timoun sa w ap lage gwòsè telefòn sa nan men l menm. Kòman timoun nan, timoun nan pa dwe pou l gen telefòn? Oh! Anben, e sa e men tou pou fè nou la? Sa vle di piti. Monchè, ban m telefòn nan. Ki telefòn? Talè, non, talè. Telefòn nan pa pou ou. Ban m telefòn nan. W ap goumen avè m, bòdè? Kòman w pral goumen ansanm avè m? Ou vin dèyè chèf menm. Kòman chèf la? Tonton, tonton, talè m ap fè m soti. Kòman talè? Non, yo. Deplase la m di wi. Kote m manke mouri la, mesye? Apa piti ale nèt? Gad kote m manke mouri, mesye.